Bonjour la famille, jodi a m vin prezante nou yon biznis. Biznis la m vin pale espesyalman avèk jèn yo. Kote ke ou pa bezwen gen gwo mwayen pou lanse w vrèman, depi w genyen yon kalòj, ou genyen 300 oubyen 2000 goud, w ap ka achte yon pè pijon pou lanse w nan biznis sa. Se yon biznis depi w ladan ou pa gen twò gwo sakrifis ou pral bezwen fè pou pijon an. W ap sèlman bezwen yon kivèt pou mete dlo, ouvè kalòj la lematen, ba yo manje epi leswa pou fèmen kalòj la pou lòt bèt pa vin nwi yo. Men w ap bezwen yon bon kalòj kote ke pou rat pa ka antre oubyen chat pou pa fè w fè defisi. Biznis sa se biznis pijon. Si w ap gade la, m deja genyen yon pè k ap kouve la. Sa vle di m gen yon ti tchotcho m pral ajoute sou kont mwen lòt mwa yo menn. Ou wè sa m deja gen youn k ap chofe nich la, ou konn sa m vle di w lan. So, se biznis pijon, pa neglije. Lanse nou, pa ret tann djòb, pa di peyi a pa ofri nou anyen, men nou menm poze tèt nou kesyon pito, kisa nou ofri peyi a? Mwen pote videyo sa pou jèn yo, yon fason pou n ka lanse nou. Si w genyen 5 pè pijon k ap kouve chak mwa, se kòmsi w gen 5000 goud oubyen 7500 goud ki ajoute sou kont ou. Pa neglije antre nan biznis sa a. Etou yon lè, nou gen pou n di m mèsi. Fè elvaj a kè, fè l a nanm. Paske agrikilti bezwen nou. Fèm Kay Grann ap toujou la pou l akonpanye nou, pou l pote nouvèl bèt yo pou nou, pou l pote lavi bèt yo, kòman nou dwe jere bèt yo, kòman nou dwe pran swen bèt yo, paske elvaj pa gen pri. E sesi e pa sèlman Ayiti non, se nan tout peyi. Ann mete plis vyann nan bòl pèp ayisyen. Ann goumen, ann sakrifye nou pou n fè elvaj a kè. Se te Fèm Kay Grann.